jodi a fò m aji avè w. Men desann kouto la sou mwen non. Ki nèg? Bon e kote m vini? Ki nèg? Pa mwen! Oh, gad on tenten mwen avèk Sese. Desann kouto la papa ou. Bay sa nan men w la. Poze w Sese oh. Ey, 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 sa w gen la, sa w gen la? Sa w gen la? Oh, oh, sa Sese gen la? E pa m tande l di konsa oh m pran nèg li nan men l. Ki nèg la? M pa menm konn nèg mwen jodi a la fwa di m nèg mwen. Ebyen nèg ou a pa la non. Pa manyen m. Oh, pa manyen m. Kite Sese, kite Sese, kite Sese la. Kite Sese. Oh, oh. Adini. Sa gen ankò, Adini kisa? Adini kisa? Pwochèn fwa m ap tounen la, e m ta swete w pa jwenn moun ki pou kenbe w, tande. Adini. Sa l gen la? Pwochèn fwa m ap tounen la. Pa manyen m isi. Pwochèn fwa m ap tounen la. Dlo kò k ap benyen kò, tande. Bon, ou menm. Oh, oh. Ale, epav, mande sa w te vin fè la, soumoun. M twouve w byen derespektan, pèmèt. Men, Adini, sa w te gen avèk fi sa menm? Oh, ou pa tande sa l ap di la? Ou pran nèg. Men yo p ap kite w menm. Kòman sa? Oh, oh, w ap derespekte m kounya ou menm? Men, si w pa t avèk mari, kijan w ta fè vin la? M te a nèg la vre pitit, pwoblèm ki nan kò m la, ou wè e mari moun m t al pran, dat m te bay bagay la vag mwen menm, dat m te kite nèg sa, oh oh. Sèlman di m pale w, jan de vi sa yo, pa mennen yo zanmi w, fò tande konsèy mwen wi. Anben m pa tande w. Paske y ap bat ou, y ap touye w wi. Oh oh. Y ap touye w pou nèg ou nan Pòtoprens lan, fanm sa yo mwen gen avèk kouto sa ap mache, lòt semèn e pa kouto y ap pran non, kay nan maji yo prale pou ou. E vre? Ou poko konnen non. Fanm Pòtoprens, ou poko pran anba fanm Pòtoprens. E pa sa m tande. M a tout bwat pwoblèm mwen la. E nan, e sou tonm manman m sòti talè a la wi. E sou tonm manman m sòti wi. Kounye a la ou wè m wè enpav la. M pa, bon kijan l fè antre la menm? Kijan l fè antre? E m ap antre m jwenn baryè a tou ouvè mwen menm. E vre? Wi. Fè, e kontwole baryè a tou wi. Ou konnen gen anpil vòlè nan zòn nan, m di w sa deja. Paske zòn nan pa bon. Konnen wi. Li fon, li genlè fon grimas avèk kouto a k te nan men l nan ki fè li ouvè baryè a. Paske lè m ap sòti a, m te fèmen pòt la. M te fèmen l wi. Kounya la, m ap fè yo mete yon kadna nan pòt la kounya. Epi tou, ou konnen pitit, manman m gen 3 mwa depi l mouri pitit. E sou, e sou, ba, e sou kav la m prale la pitit. M wè pou m rete anndan yon kay poukont mwen pitit, pou m rete anndan yon kay poukont mwen. Kot sè w la? Non, talè la m pral rele l wi, m pral rele l pou l ka vin. Wi, rele l pou vin viv ansanm avè w anndan kay, ou pa ka ret poukont ou non. Men fò w ta rele l, pa Lana ti sè w la rele? Wi, Lana, oh. Wi, fò rele l. Ou vin piti wi akoz de lanmò sa. A di nou te konnen an pitit. Gwo bout fat wi. A di nou te konnen t ap mete rad long sa sou li. Ou genlè chanje. M chanje, oh, m chanje. Kisa pou fè menm? Sa m di w la. Ou konnen. Bon Lucie, w ap pale w ap di oh m pa chanje, m pa chanje. Fò m chanje, fò m chanje tou. E w ap fè m depale, fò m chanje, fò m chanje. A di nou konnen an, ou pa t konnen m? Ou bliye m, ou bliye m Lucie. A vle di la ou pa t ap gentan wè, m t ap gentan vide manzè atè la avèk kouto la ki nan, ki te nan men n nan la, m pa t ap, oh oh. Ou konn sa m ka fè deja. E paske m chanje. Ou mwen menm wi. Ou mwen menm wi. Ou mwen menm. Ou t ap wè m mete gwo bagay long sa sou mwen. Andini, Andini lontan wi. Pou pa ta gen fo cheve nan tèt li. Pou l pa ta gen perik. Andini lontan. Oh, ou genlè bliye m tou pitit. Ou chanje lanmò. M fè l chans lan. Lanmò fè yon gwo byen pou ou wi, si l pa t mouri ou t ap toujou rete jan w te ye an wi. Ou konnen e akoz de mwen l mouri tou, twòp move san. E akoz de mwen l mouri, m reziye m wi pitit. Pran chemen legliz tou wi. Wi m ap fè sa. Al nan ti jèn ou, al bay tou rele sè w lan tou pou vin fè ansanm avè w anndan kay la. Wi m ap fè sa, wi m ap fè sa. Paske mwen m pa gen tan, ou konnen m al travay m pa gen tan. On lè konsa m ka pase. Li te di m konsa demen si Dye ve l ap vin la men m pa konnen. M ap tann li m wè. W ap fè m konnen si l vini. Konn limena sa yo. Sèlman lè l vin la, l ap vin fè limena l lan, fò w siveye sou li tou wi. M ap siveye l wi men oh m pa sa m te konn fè m pa ta vle pou sè m ap fè l pou mwen, w a konprann. Kòm li pa prè m. W a konn sa l t ap regle deja. M pa konn sa l t ap regle men l ap oblije soumèt avèk sa m ap di l yo. M pa di l tout sa pou m fè l mache SS non men sa m di l depi on bagay k ap nan avantaj li fò l soumèt avè l. Paske si m te konn pran konsèy nan men manman m, sa pa t ap rive manman m la. Paske pou. Move san, madanm nan fè l mouri. Wi, move san. De pa lòt ou an di m di w ap fè granmoun nan mouri wi. W pa janm vle tande m. E kounye a w ap wè m te gen rezon. Wi. Kounye a w ap wè m te gen rezon. Fè granmoun nan mouri pa w rete. Lè e ti jèn ou ye pitit ou gen foli tout bagay. W a konprann e sa fè sa. A vle di ou wè tout de jou an jou bagay yo evolye ap evolye. Kounye a mwen m ap evolye tou pitit. E sa k fè sa wi. Kounye a la si. Se pa evolye m pa ta evolye. Mwen m evolye tou mwen menm. A on limit. Tout timoun pa menm pitit. Ou konnen mwen mon chocholine m te ye depi lontan. Depi lè m ap leve on ti tchetche m te ye. E ba w frèt. Pitit, pwoblèm p ap fini tande. Dakò, dakò. W ap fè on ti rete avè m? M ap fè on ti tan la wi. Dakò. fuck, man? Ti sa gen l rele m konsa menm? Son pay mayi menn tèlman mwen se kole nan mouda moun menn. Sa l te pral di m la menm? Sese. Hello. Wi Anderson. Sa k pase k fò w ta rele moun, rele moun, rele moun maten, midi, swa konsa? Pale non, sa k genyen? Wè, m ap byen di w sa. Wè pou la dènyè fwa m wè Ardini ap ekri w sou telefòn ou an, e anplis tou gade, fò m ta wè bagay sa koupe m sèk. Wè kounye a la, e lakay li m sot la. Kòman? Gade, se etrangle m t ap etrangle l. Kòm mwen te wè Lucie te parèt nan mitan, ki te fè m pa t gentan etrangle Ardini pou ou, wè pou la dènyè fwa m ap wè nimewo Ardini sou telefòn ou e m ap wè l ekri w tou. Wè ou menm ansanm avè l kounye a, gade m ap fè nou vale menm dlo. Kòman? Kòman w jwenn tout otorite sa yo menm pou sa w fè a? Ki dwa ou pou al kot tifi a pou al nan fè l esplikasyon? M pa konprann ou menm non menm. M ap fè nou vale menm dlo a. E anplis tou wè ou menm a Adini, m ap fè nou gade. Mwen menm avè n n ap bwè tas kafe anmè. Dènye fwa, dènye fwa, se ou menm Adini. Ou tande Anderson? M ta swete dènye fwa pou m ta pale pou bagay sa ankò. Ey, Lucie, m te byen bezwen w. Kot Adini m prale lòt bò, kote m ap jwenn li? Sa w di m la? Kot Adini ou prale? Hey, ou pa nan zòn nan menm? Talè a m sot kay Adini la pitit. Se sot mete kouto anba gòj Adini wi. Si m pa la l touye Adini sou kont mwen wi. Oh! Bon, talè, sa Lucie ap di m la? Sa w tande a pitit? Si m pa la, Adini mouri, se defen Adini ou t ap di pitit. Se m mete m rale Sese, m voye l jete pitit m ka sove Adini pitit. Sa vle di m p ap ka rive lòt bò a? Sèl sa m ka di w, pa ale pitit. Men si w ale paske se e ka tounen, mwen menm deja m mò se yon poul mouye w ye, yo ka tounen. Mwen m pa konseye ale non menm. Paske w pa menm ka goumen menm. Si m pa gen fanm nan fanm mwen, li touye Adini. Paske si se retounen la ka tou touye w menm ansanm avèk Adini. M ale pitit. Ebyen ok, m a rele l nan telefòn.